Sa w ap gade la a, se konsa sa ye nan Brezil. Lè tout moun voye je yo nan syèl la, yo wè solèy la menm koulè avèk yon san. Konsa tou gen moun ki kapab di li gen yon resanblans avèk dife. Anpil ladan yo ap di se premye fwa ke yo wè yon bagay konsa. Pandan plizyè yo menm yo pran telefòn yo, yo pran kamera yo, y ap filme evenman sa, anben mwen menm osi, mwen pran telefòn pa m pou m kapab filme menm jan yo kapab pataje l la, m a pataje l osi. Yon solèy ki wouj tankou san, sa se yon siy. Daprè pou mwen, se yon siy sa ye, jis alò m pa konnen ki jan de siy li ye men e vwala. Alò zanmi Facebook, zanmi YouTube nou yo, zanmi TikTok nou yo, se konsa sa ye nan Brezil. E anpil moun ap telefòn nan men, anpil moun ap telefòn nan men, ap fè videyo, ap tire foto. La se vrèman, vrèman, vrèman e anpil, anpil, anpil panik nan mitan moun yo bò isit la. Alò, rete branche, kèlkeswa sa k tonbe, kèlkeswa sa ki reprezante, n ap vin avèk lòt videyo pou nou kapab enfòme w. Vwala, se te zanmi nou, frè nou.